nan bòn gouvènans, nan respekte lalwa, nan respekte aplikasyon lwa yo, n ap kapab mete peyi a sou wout chanjman tout bon. Men jodi a espesyalman, sijè ke m vle debat ak nou nan pawòl chanjman an, se zafè bidjè a. Bidjè sa a fè anpil, anpil pale anpil. Men èske n sonje kantite pale anpil ki te fèt sou mwen tou? E nou mete m prezidan, pa vre? Enben se menm pale anpil sa k ap kontinye. L ap kontinye sou yon lòt fòm. Li kontinye pou di ke lajan karavàn te nan yon kès. Karavàn nan kanpe, n al nan Latibonit, lè w tande gon kategori moun ki pou te kire kanal nan Latibonit, lajan Leta konn soti Pòtoprens, l al nan Latibonit, epi l retounen Pòtoprens ankò. Desizyon ke nou pran, lè nou monte sou pouvwa a, nou di lè lajan Leta soti Pòtoprens, l al nan Latibonit, se pou l rete nan Latibonit. Se pou sa, nou kòmanse travay nan Latibonit premye me 2017 la. Nou sonje kantite travay ke m te fè. Mwen kire 197 kilomèt kanal irigasyon. Mwen konstwi 150 kilomèt wout agrikòl. Mwen konstwi plis pase 240 kilomèt bèj. E jodi a, rezilta yo nou kòmanse wè yo. Diri a prèske bon avan lè, te tèlman jwenn bon dlo, moun yo kòmanse ap koupe diri nan Latibonit. Men, nou tande anpil pawòl ki te pale. Karavàn nan, kote bidjè karavàn nan? Karavàn nan pa gen bidjè. Bidjè karavàn nan, se jan m te di nou, mwen te di nou m ap sou retire Leta nan lari a. Nou sonje sa tou nan kanpay la? Lè m te di nou, m ap fè Leta pase de 10 pousan kapasite l a 30 pousan kapasite l. Men nan zafè prepare tè pou fè jaden nan Latibonit lan, Leta pase de 10 pousan a prèske 200 pousan. Paske tout travay mwen sot di la a, mwen te rive fè yo nan 2 mwa sèlman. Nou kòmanse premye me, nou fini 30 jen. Premye jiyè, nou te pran wout pou nou t ale sou Gran Sid la. M vle pale de depatman Grandans, depatman Nip, avèk depatman Sid. Anpil travay fèt, men konbyen lajan ki depanse? Se lajan ki te nan ministè, ki te sou bidjè, sonje m te di nou se de bidjè a m vin pale ak nou. Se lajan ki te sou bidjè ministè travo piblik. Se lajan ki te sou bidjè ministè anviwònman. Se lajan ki te sou bidjè ministè agrikilti. Lajan sa yo, pou n konprann byen sa ki bidjè a, se tankou on manman ak on papa leve maten. Fò y al travay. Mentnan, lè yo touche, oubyen si manman an ap fè on komès, papa ap fè on lòt degaje, yo wè konbyen kòb yo gen k antre. Ann di yo gen 5000 goud k antre nan men yo. Bon, dakò. Si yo gen 5000 goud k antre nan men yo, fò yo fè on planifikasyon pou yo depanse nan 5000 goud la. Si w gen 5000 goud, ou genyen on planifikasyon ki fèt pou depanse 10 000 goud. Mentnan fò w al chèche kote w ap jwenn lòt 5 goud la, lòt 5000 goud la. Bidjè a, se menm jan li ye nan Leta. E pa bliye moun yo, 2 moun sa yo m di ki mete yo jwenn 5000 goud la. Nou dakò avèk mwen, 5000 goud sa a, se travay yo t al travay, yo fè l. Menm jan tou, lè yo fin jwenn kòb la, yo fè yon bidjè. Yo di ke men kisa yo pral fè ak lajan an. Pou peyi a, se menm jan. Se menm bagay. Leta, Li di men kantite travay li gen pou l fè. Pa egzanp, èske nou konnen ke nan bidjè sa a, bidjè nou tande tout kalite pawòl ap pale sou li a, se bidjè sa a jodi a k ap travay pou ke nan tan ki trè trè pwòch, paske nou konnen se bidjè 2017, 2018, l ap kòmanse premye oktòb 2017 pou l fini 30 septanm 2018. Men èske n janm konnen ke bidjè sa a se li ki pral repare, m pa menm di repare, ki pral konstwi rezo elektrik vil Pòdepè, pa egzanp. E nou konn depi kilè rezo elektrik sa te konstwi? Depi sou prezidan Estime. Dènye fwa te gon reparasyon k fèt sou li, se te prezidan Jean Claude Duvalier. Nou wè konbyen tan sa gen? Nan bidjè sa a, nou wè gen anpil pale anpil la, gen kòb ladann pou rekonstwi rezo sa a. Moun ki konnen Pòdepè trè byen, nou konn Kafou Jòf, Ansafolè ki eta wout la. Èske w janm konnen ke nan bidjè sa a tou, lajan wout Kafou Jòf Ansafolè a ladann? Ou te konn sa? Ou pa t konn sa. Èske ou menm k ap gade m la, ou konnen ke 20 komin ki gen nan depatman Sid pou nou mete limyè ladan yo, anvan karavàn nan kite Sid la nan gran vakans 2018 yo, èske nou konnen ke lajan pou met limyè sa yo, atravè ministè travo piblik, yo nan bidjè a? Èske nou konnen ke wout Koray Kafouchal, wout Koray Pestèl, an pasan pa Bènagous, wout Pestèl, Kafou Zaboka, èske nou konnen ke yo anndan bidjè a tou? Bidjè sa a ke nou tande anpil pale anpil la. Èske nou konnen ke DINEPA, ki toujou fayi a misyon l, paske DINEPA, se Direksyon Nasyonal de lo Potab e de Lasènisman. Se li ki okipe pou mete dlo nan kay pou moun bwè. Èske nou konnen ke DINEPA gen kòb nan bidjè a pou li mete ekipman nan tout sant li genyen atravè peyi a? Gen 4 sant ki rele OREPA. Sa vle di, gen yon sant nan Gran Nò ki la pou kouvri depatman Nò, Nòdès, Nòdwès. Gon sant nan Gran Sant ki kouvri depatman Atibonit ak depatman Sant. Gen yon sant nan Lwès ki kouvri depatman Lwès avèk depatman Sidès. Gon lòt sant nan Gran Sid ki kouvri depatman Nip, depatman Grandans ak depatman Sid. Yo tout pral gen traktè pou lè nou bezwen pase gwo tiyo yo pou fouye pou pase yo. Yo pral gen machin pou fouye pwi. Lè gen de kote pa gen rivyè pou trete dlo yo, paske kounye a fò m di nou bidjè sa a tou pral pèmèt nou trete dlo rivyè yo. Paske dlo rivyè, nan tout peyi ki respekte tèt yo sou latè, se dlo rivyè moun bwè kounye a. Menm jan ak Rwanda, menm jan avèk Kiba ki tou pre nou, menm jan ak Dominikani tou. Yo fè baraj irigasyon, sou baraj yo, yo pran dlo pou wouze jaden, yo itilize dlo a pou pwodui kouran e yo itilize l pou yo bwè. Nan bidjè sa a nou tande a, genyen kòb pou kòmanse baraj sa yo. Èske nou te konn tout sa? Non, nou pa t konnen. Anpil pawòl pale. M vle pale de palman an, dafè de kòb palman twòp pa rapò a bidjè sante piblik. Mwen vle pou nou klè. Enstitisyon leta yo, fò yo konstwi imèb, sa yo rele kay pou yo mete yo. Menm jan nan Gran Sid la, nou deside konstwi 2000 kay pou mete frè nou ak sè nou, kay yo te kraze nan siklòn Matye a. Men kay sa yo n ap konstwi nan Gran Sid la, kote nou jwenn kòb la? Kòb la toujou se nan bidjè pou l ye. Palman an, Anba tant depi 12 janvye fin pase. Te gen menm palmantè ki te mouri anba. Jodi a nou pran desizyon pou n konstwi palè nasyonal, pou n konstwi palman an, pou n konstwi palè de jistis la. Palè de jistis la, nou pale de pakè Pòtoprens, ki kote li ye? Se nan kay ke yo prete nou. Sou Bisantnè. Palè nasyonal, kote m ye avèk nou la, nou wè l, li pa egziste. Bilding nan kraze depi tranbleman de tè a. Jan nou ta renmen wè palè sa a, li rekonstwi, se sa nou di. Jan nou ta renmen wè, menm jan lè n ap gade nan televizyon nan lòt peyi, gen bèl konstriksyon ki fèt nan peyi a. Enben, se pou sa m vle eksplike nou, lajan nou tande ki sou bidjè palman an, se pa yon lajan ki pou peye palmantè. Men se yon kòb pou konstwi, 50 pousan lajan sa a, se pou konstwi kay kote pou mete palman an, bilding nan, imèb la. Mwen vle, jan m te mande nou depi premye jou a, mwen te toujou di nou gade tèt nou frèt. Pa pran manti nan men moun. Gade konbyen manti yo fè sou bidjè a. Premye manti a, afè 10 000 goud. Mansonj. Dezyèm manti a, afè paspò. Mansonj. Afè 10 000 goud la, nou konn se manti. Pliske lalwa di. Ou pa gen obligasyon m tande ke pawòl t ap pale, depi yon moun vini an Ayiti, li desann ayewopò, se pou l peye 10 000 goud. Se manti. Menm jan ak afè paspò. Nou te konn fè yon paspò pou 5 an. Answit, paspò nou an, li pa t genyen sistèm elektwonik lan ladan. Nan prèske tout peyi jodi a k ap respekte tèt yo, paspò yo lè y ap fè yo, yo mete yon pis elektwonik ladan l. Paspò sa a nou deside fè kounye a, li pi chè, li pral fèt konsa pou lè w ap vwayaje pou pa gen pwoblèm. Epi, yon paspò, pa gen obligasyon pou fè paspò. Se pa yon enpo oubyen yon taks ki obligatwa. Ou gen dwa deside ou pwal vwayaje, ou fè paspò w. Men si w pap vwayaje, ou pa gen paspò pou w al fè. Paspò yo te konn fèt pou 5 an, jodi a, paspò yo pral fèt pou 10 an. Men se nòmal si l pral fèt pou 10 an, e l pral gen elektwonik ladan l, li pral gen lòt konplikasyon ke li pi chè ke pri l te ye a. Men sa ki enpòtan an, sèvis sa kòmanse vin pi pre w. M pran legzanp yon lòt manti ankò, afè kat idantifikasyon nasyonal la. Pèp la, se pou nou sispann pran manti nan men moun. N ap pran manti lontan. N ap pran manti. Mwen menm m ap di nou, poukisa m deside t al nan eleksyon, se paske mwen te wè volim manti yo te konn ban nou. Manti nan zafè kilomèt wout. Manti nan zafè kouran. Manti, anpil manti. Jodi a m deside mete manti sa yo devan nou pou nou kapab ansanm nou defann kòz pèp la, kòz tèt nou, paske se pou nou m pran desizyon pou m travay. Menm jan m kanpe pandan 23 jou, mwen fè 22 kilomèt wout nan sid, asfalte. Nan mwens ke 7 mwa, mwen jwenn Sant Nasyonal dè Ekipman avèk 10 ekipman k t ap mache. Jodi a, l avèk plis ke 300 ekipman. Men, nou kontan lè nou wè pil ekipman CNE ap travay pou nou. Men kote pou nou jwenn kòb pou nou repare yo? Se nan bidjè a. Tout moun ap pale, y ap di anpil pawòl. Èske gon janm gon moun ki eksplike nou sa ki bidjè nasyonal la, jan m ap fè la jodi a? Kèlkeswa travay devlopman w ap gen pou fè nan peyi a, fòk kòb la pase nan bidjè a. Anpil travay kòmanse fèt nan peyi a. Moun Okap konnen ke wout Kankòk, Vodrèy, nou wè ki mizè ke nou pase kounye a. Depi w fin kite Vodrèy, jiskaske w pran pye mòn Bedorèt, se nan lanfè w ye. Lajan wout sa a nan bidjè a. Nou pral fè l. Men si nou p ap fè tout travay sa yo, nou dakò, se ak lajan taks avèk enpo. Sa vle di, fòk gen taks avèk enpo ki peye, ki pou pèmèt ke Leta, gouvènman an travay pou nou. Mwen menm, nou ban m pouvwa, nou pa ban m pouvwa pou m vin goumen ak pèsonn, men nou pa ban m pouvwa pou m kite pèsonn kraze peyi a tou. E m ban nou garanti, m pran angajman pou m di nou, pèsonn p ap ka kraze peyi a sou mwen. Paske pandan m prezidan an, lòd ak disiplin ap retabli nan peyi a. M se garan bòn mach enstitisyon yo. Yon enstitisyon ki la pou fè travay ou, ou pa vle fè l, m ap pran les mesures qui s'imposent pou travay yo fèt. Paske peyi Dayiti bouke nan briganday la, peyi Dayiti bouke nan kraze brize a, pandan mwen menm mwen prezidan an, kraze brize a, li p ap ka kontinye. E se pou sa w te ban m manda. M pa t kache di w sa. Lè m te nan eleksyon, m t ap pale ak ou. Lè m te nan kanpay, m te toujou di nou, mwen menm se ak lòd mwen mache. M pa mache ak kraze brize. On moun ki deside kraze brize, lajistis, li la pou l fè travay li. Gon grenn chemen si w bezwen pran pouvwa nan peyi a. On sèl, pa gen de. Yon sèl ki gen. Fò w al nan eleksyon. Mwen menm, pouvwa ke nou ban mwen an, eleksyon pral fèt nan peyi a, jiskaske manman lwa peyi a, nou menm nou deside ansanm, pale de sa, paske se yon gwo pwoblèm li ye tou. Men, tout eleksyon ki gen pou fèt yo, m ap fè tout. Paske se pouvwa sa w ban mwen. Ou ban m pouvwa pou mete estabilite nan peyi a. Pa gen peyi sou latè ki ka viv san stabilite politik. Kraze brize a, se pou tout moun ki konprann se sa ki nan tèt yo. Fò yo kòmanse reflechi yon lòt jan. Paske desizyon pa m yo, y ap de desizyon ki difisil pou pran, men m ap pran yo. Paske kraze brize a, mwen pa ladan l. Nou vle, nou vle, pou peyi nou chanje, chanje ak diyite. Pouki, pouki, pou nou kopye sa lòt kote fin rejete. Nou vle. Mwen retounen paske nou konnen S on ti koze mwen deside fè avèk nou an 2 pati. Premyè pati a fini. Kounye a m retounen pou m vin di nou, eksplike nou kouman lè on moun ou vle siveye bidjè w, lè egzekitif la voye yon bidjè nan palman an, li fin vote, pèp la gon jan pou l siveye bidjè l. Se pou l wè kisa ke egzekitif la pwomèt anndan bidjè a. Mentnan pou l veye pou l wè èske travay sa yo, èske y ap reyalize. Nou te tande anpil bagay mwen di nou nan premye pati emisyon an, pa vre? M pale nou de wout Kafou Jòf, Ansafolè. Mwen pale nou de rezo elektrik vil Pòdepè ki te konstwi depi sou prezidan Estime, ki merite, ki pral rekonstwi. Mwen pale nou de reyabilitasyon an pwofondè rezo zòn metwopolitèn nan, m pale de zòn Pòtoprens. M pale ak nou de wout ki sipoze fèt nan Grandans, wout ki sipoze fèt nan Sid, wout ki sipoze fèt nan Nip. M pale nou de baraj irigasyon ki pral kòmanse fèt an 2018 la. Mwen pale nou de ekipman ki sipoze achte, materyèl e ekipman ke DINEPA sipoze genyen pou met dlo potab pou moun bwè. Mwen pale ak nou de ekipman direksyon depatmantal ministè travo piblik avèk ministè agrikilti sipoze genyen pou al fè travay pèp la pou chak tan gon ti lapli ki tonbe epi se nan kouri pou nou ye. Menm jan sa sot rive la a, nan pasaj siklòn Ima a, depatman Nòdès inonde nèt. M pwofite de okazyon sa a pou m voye senpati mwen bay moun Malfeti, moun Karakòl, moun Ferye ak moun Wanament k ap gade m la. Pase pa bliye, lakay se lakay. Menm lè nou pa wè m, nou wè m te voye wè nou. Paske nou konn travay la anpil. Men, ekipman sa yo n ap pale a, se pou nou fè gwo travay sou rivyè sa yo. Pa egzanp, rivyè Lamatri, rivyè Djasa, rivyè Maryon. Lè w rive Malfeti, ou pa menm wè kot rivyè Maryon pase. Sa vle di kiraj rivyè a pa janm fèt. Pa gen ekipman pou yo fèt. Se pou n veye sa m di a. Pral gen ekipman kounye a nan depatman sa yo pou travay sa yo fèt. Men, kote lajan an ye? Lajan anndan bidjè a. Ki kòb li ye? Lajan taks ak enpo ke nou peye. Jisteman, mwen di nou jodi an, wòl pa nou, se siveye travay ki pral fèt yo. Se tankou m te di nou nan kanpay la, si n sonje. Yo p ap vin montre m pwojè sou WhatsApp. Depi m bay on moun lajan pèp la pou travay, se pou ou menm ou konnen fòk ou fè travay yo. Mwen menm mwen la pou m garanti bòn mach enstitisyon yo. M ap veye depans yo pou m wè ke lajan pèp la lè l depanse travay pèp la fèt. M ap toupatou. M ap tout kote pou m al veye travay k ap fèt ak lajan pèp la, lajan ki nan bidjè a. Men pa bliye, fò n pa bliye nan kanpay elektoral la, mwen te di nou chak jou ke pouvwa n ap ban mwen an, m pral retire Leta nan lari a. Men pou l fèt, kouman pou l fèt? Kouman pou Leta sot nan lari a? Se lè nou ranfòse enstitisyon yo. Se lè peyi a gen bidjè a tan. Se lè egzekisyon bidjè a ap fèt, nou rete tèt poze pou nou swiv kòman lajan yo ap depanse. Se pa lè nou nan kraze brize, moun pa ka antrene nou nan zak briganday. Lè yon moun bezwen, mwen di l ankò, pran pouvwa, se nan eleksyon pou ale. Pèp la, se pou tèt li rete poze. Se pou tèt li rete trankil pou l swiv lidè ke l te bay pouvwa a, pou l swiv travay ke lidè a ap fè. Mwen derape pawòl chanjman paske mwen wè li enpòtan anpil pou m pale ak nou. E m deside kounye a pale ak nou paske lè m fè yon entèvyou nan yon radyo, nan yon televizyon oubyen pandan m nan pwovens yo, mwen pa jwenn tan sa pou nou koze jan m ap koze ak nou jodi a. Paske gen anpil pawòl pou nou pale. Jodi a m deside pale de bidjè. Men, gen anpil, anpil, anpil lòt koze n ap gen pou nou pale. Se sa k fè m pran desizyon pou m fè emisyon sa a. Pwoblèm nou tande y ap pale de bidjè, bidjè bon, bidjè pa bon. Anpil diskisyon fèt sou li. Men ban m di nou, kilès ki fè bidjè a? Si nou dakò, se gouvènman ke mwen menm mwen met sou pye a. E kiyès nou te bay pouvwa a? Nou dakò se mwen nou te bay li. Èske nou panse nou fin ban mwen pouvwa? Epi mwen menm mwen ka travay kont nou? Sa p ap janm fèt. Sa pa gen dwa janm fèt. Mwen pa gen dwa janm travay kont nou, kont pèp la m p ap fè l. Se yon sèl zanmi m gen, e pèp ayisyen. Jan m toujou di l, un président qui se respecte ne doit pas avoir d'amis. Men zanmi w se pèp la. Zanmi m se Moun sa yo ki te kanpe nan lapli, ki te kanpe nan solèy, moun sa yo ki te deside pran gwo presyon pou t al vote m. Zanmi m, se moun ki pa t vote ditou yo. Se moun ki te vote kont mwen yo tou. Paske nou tout fè pati de pèp la. Mwen la pou m travay pou nou. Mwen la pou m travay menm jan m gade nan televizyon, mwen wè gon zanmi ki pale, l di, m pa t vote l pou li non. Mwen pa t vote prezidan an. Men jodi a m renmen sa l ap fè. Sa fè m plèzi. E m ap di nou, mwen konnen ke m ap jwenn anpil lòt moun ki pa t vote pou mwen, oubyen ki pa t vote m ditou, k ap gen pou yo pran konsyans, pou yo wè ke peyi a te gen nesesite on moun ki pou pot chanjman. Chanjman nan jan bagay yo te konn fèt lontan. Chanjman nan mantalite yo tou. Paske pwoblèm yo grav. Nou pa ka gon peyi ki rive nan sitiyasyon sa, epi pou chak tan n ap itilize sa Leta ap fè pou n kraze Leta. Bidjè se wòl egzekitif la. Se wòl gouvènman an pou l prepare bidjè l, pou l voye l ale nan palman an, pou palman kesyone bidjè a, li fouye bidjè a de font an konb, epi li vote l oubyen l pa vote l. Li gen dwa ba l, ann di, yon vòt de konfyans oubyen yon vòt de non konfyans. 50yèm lejislati a sot bay bidjè rektifikatif la yon vòt konfyans. Èske nou konnen avèk bidjè rektifikatif la, tout timoun ki sot jwenn kit skolè, kote nou te jwenn yo? Kote nou jwenn kòb pou n achte yo? Se nan bidjè rektifikatif la. Chak depatman peyi a, chak delegasyon anndan peyi a te genyen yon kantite kit skolè. Leta ayisyen distribye anpil, anpil kit skolè ane sa a. Mwen jwenn de moun ki konn kòmande nan kaye nan peyi a, ki di m prezidan, ane pase, nou te kòmande 40 konntenè, ane sa a nou double kòmand nou. Paske tèlman gen kit skolè ki bay nan peyi a. Paske pa bliye, lè nou wè kit skolè a yo bay timoun nan valiz la, anndan valiz la, gen kaye ladan, gen plim ladan, e se pa on kaye, se pa on plim non. Plizyè kaye, plizyè plim, enstriman jeyometri, yo bay timoun nan yon valiz byen blende. E kote pou nou jwenn kòb sa yo? Kòb kit skolè yo, se nan bidjè rektifikatif la ke nou te nou jwenn yo. Moun nan Grandans k ap gade m la a, nou wè ki kantite restoran kominotè ki fèt nan depatman Grandans. Nan depatman Grandans, nou gen anviwon 80 restoran kominotè ki fèt. Desizyon sa te pran paske te gen pwoblèm anpil anpil apre siklòn nan zòn nan. Nou pral ouvè restoran atravè tout peyi a. Nou gen 600 restoran kominotè n ap ouvè antou nan peyi a. Kote lajan an soti? Lè ou bezwen achte yon plat manje, ou pral peye plat manje a 10 goud. Èske manje a se 10 goud li koute vre? Non. Plat manje a koute plis ke 100 goud. Leta met rès kòb la pou ou. Men kote kòb la soti? Se lajan taks ou ak lajan enpo ou. Kote lajan taks la ak lajan enpo a, kote l pase? Nan bidjè a. Lè gen ti pwoblèm, gen de fanmi, yo ka leve yon jou, yo jwenn mwayen pou yo mete yon bagay nan dife. Men gen lòt ki pa genyen. Se pou sa nou vini ak panye solidarite a. Èske nou konnen nan bidjè rektifikatif la, nou gentan distribye dè santèn de milye de kit alimantè deja atravè tout peyi a? Nou pa t konn sa. Kounye a, nan bidjè 17 18 la, pral genyen kòb deja, anpil kòb ki la pou mete anpil kit alimantè pou nou. Paske pandan gwo travay yo ap fèt, ki nan bidjè a tou, gwo travay tankou konstriksyon palman an, gwo travay tankou konstriksyon wout Kafou Jòf Ansafolè, gwo travay tankou konstriksyon baraj sou rivyè Maryon, gwo travay tankou konstriksyon wout Kankòk, Vodrèy, gwo travay tankou asfaltaj tout vil Okay, gwo travay ki pral fèt la, ki pral konstwi wout Kafou Meridyen Disis, moun Disis k ap tande m la, gwo travay k ap fèt wout Kay Manich, moun Manich k ap gade m la, pou konstwi wout Manich, gwo travay k ap fèt pou asfalte vil Kanperen, gwo travay k ap fèt pou konstwi wout ki sot Kanperen pou rive Kafoukans. Men kote lajan sa yo soti nan bidjè a? Men sonje m di nou, akote gwo travay sa yo, gon seri de kòb ki depanse pou nou akonpaye moun ki gen plis pwoblèm yo. Kòb ki depanse pou fè kit skolè. Kote kòb la soti? Nan bidjè a. Kòb ki depanse pou fè kit alimantè. Kote lajan an soti? Nan bidjè a. Kòb ki depanse pou pwogram Ti Manman Cheri remete sou pye. Pwogram ki te gen 86 mil manman, jodi a li gen 120 mil manman. Kot kòb sa a soti? Nan bidjè a. Kòb ki mete sou pye pwogram Kore etidyan. Pwogram sa a gen 35 mil etidyan ladan l. Gen anpil nan nou k ap gade m la a, nou te etidyan tou. Nou konnen lè w etidyan nan Pòtoprens, epi ti tchotcho a poko rive jwenn ni sot andeyò. Nou wè nan ki sitiyasyon l ye, si l bezwen fè yon fotokopi. Pafwa si l bezwen peye kamyonèt menm. Nou wè nan ki pwoblèm li ye. Nou pran angajman, gen 35 mil etidyan, apati de bidjè 2017, 2018 la, nou pral akonpaye yo pou ke ti pwoblèm sa yo, yo rezoud. Men kote kòb la ye? Anndan bidjè a. Peyizan k ap gade m la yo, nou gen pwogram kore peyizan pou chak epòk ki pral genyen kanpay divè avèk kanpay de prentan. Ki sa k kanpay divè a? Nou konnen gon seri de kote nan peyi a moun kòmanse plante apati de mwa oktòb. Se sa yo rele kanpay divè. Moun sa yo n ap akonpaye yo, n ap bay 50 mil kit zouti pou peyizan an jwenn bon wou, bon pikwa, bon rato pou l travay, bon manchèt. Kote kòb la soti pou achte kit pou kore peyizan an? Kote l soti? Nan bidjè a. Pwogram kantin mobil la. Kantin mobil kote nou ka gen kapasite pou fè 4000 plat manje pa jou nan chak kantin. Gen 12 kantin ki te la. Lè m rive sou pouvwa a, gen nan kantin sa yo ki te gentan lwe ak moun prive. Men fò m anonse nou pèp la, mwen reprann yo. Mwen reprann kantin yo, jodi a nou gen 12 kantin yo, gen 8 nan yo ki malad anpil, ki an pàn. Pou n repare kantin yo, kote pou n jwenn lajan pou n repare yo? Se nan bidjè a. On kantin mobil koute prèske 200 mil dola. Yo an pàn gen 8 k an pàn, pou repare 8 kantin nan, ou bezwen plis pase 500 mil dola ameriken pou fè manje nan zòn vilnerab yo. Gen de moun k ap gade m la, mwen konnen sa. Pafwa se 3 fwa nan semèn nou ka manje. Se pou sa Leta pran desizyon pou met 12 kantin mobil sa yo mache. Se pou sa Leta pran desizyon, li met lajan nan bidjè a pou ke manje fèt nan tout zòn sa yo. Pou nou rekòmanse jwenn manje nou, pou nou manje apati de mwa doktòb 2017 la. Men kote kòb sa a ye? Nan bidjè a. Lè w miltipliye 12 kantin pa 4000 plat manje, w a wè konben plat manje ke kantin mobil yo ap ka bay chak semèn. Se plis pase 45 mil, dizon 48 mil plat manje y ap ka fè chak semèn nan zòn kote moun yo gen pwoblèm. E se pa di chak semèn. Nou menm nou la pou nou travay pou pèp la. Depi gon pwoblèm yon kote, kantin mobil la ap la. L ap la di lendi o dimanch. Depi gen pwoblèm pou vin fè manje pou pèp la. Apa de gwo pwojè m sot pale nou. De kouran nou konnen, jan m di l la rete 22 mwa pou m met kouran. E, pa bliye, m p ap tann 22 mwa pou m kòmanse mete kouran non. Kouran kòmanse mete nan Lèziwa. Kouran nan zòn riral yo, gen de moun nan komin Lèziwa, gen yon seksyon kominal k ap kòmanse genyen sistèm 30 wat la. Sistèm sa, kisa l gen ladan? Li gen 4 anpoul, li gen yon pano solè, epi l gen yon ti santral ke pano solè ap chaje. Epi l gen kote pou chaje telefòn ou, li gen yon pòs pou tande radyo lè gen pwoblèm pou konn sa k ap pase. Nou konn konben kòb sistèm sa a vann? Li vann chak koute 80 dola ameriken. Leta deside sibvansyone 40 dola. Epi Leta deside mete yon kredi sou 17 mwa pou peyizan an ka peye yon ti kòb, swa yon 100 goud pa mwa pou sistèm ni vin pou li apre. Kote kòb sa a, kote pou n mete l? Nan bidjè a. Kote pou l soti? Nan bidjè a. Sa vle di, n ap kòmanse ak yon pwogram apati de mwa doktòb la, n ap alimante 30 mil fanmi avèk sistèm sa a. Miltipliye 30 mil pa 80 dola, n a wè konbyen kòb li fè. Se nan bidjè a. Bidjè sa a, nou monte l pou n vin met peyi a o sèvis pèp la. Bidjè sa a, nou monte l pou n vin ouvè je pèp la. Pèp la ke yo fèmen je l depi lontan. Yo fèmen je l nan fè nwa, nan blakawout depi lontan. Jodi a, nou deside vin ouvè je l. Nou vin ouvè je l avèk bidjè sa a. Bidjè sa a ke nou wè gen anpil moun rayi a. Se yon bidjè k renmen pèp la anpil, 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 anpil. Paske mwen menm, mwen te fè kanpay pou m vin sèvi pèp la. M pa la pou m trayi pèp la. E m p ap janm trayi l. E m konnen pèp ayisyen an ap toujou kanpe bò kote m. Paske se travay mwen konn travay, se travay mwen vin pote pou nou, se chanjman m vin pote pou nou. Chanjman nan jan yo konn ap fè nou pase mizè, chanjman nan tretman ke yo konn ban nou, chanjman nan jan yo konn trete timoun lekòl yo. Jodi a, gen pwogram k ap met sou pye pou tout lekòl k ap konstwi nan peyi a pou genyen klas preeskolè. Pa t gen kindègatenn nan lekòl piblik lontan. Kote kòb pou konstwi lekòl sa yo? Kote kòb sa a ye? Nan bidjè a. Kote pou kòb la soti pou l vin nan bidjè a? Se lè w peye taks ak enpo. Edikasyon pèp la, wòl moun k ap fè politik nan peyi a ki te sipoze fè l, yo pa fè l. Jodi a se wòl pa m kòm prezidan pou m vin di nou laverite. Pou m vin di nou verite a pou n sispann kwè nan manti moun ap ban nou. Verite se lè ou di pèp la ke kòb ki pral nan bidjè a, li pral la pou l konstwi wout, pou l fè baraj irigasyon, pou l konstwi pon pou l sispann janbe rivyè, pou l konstwi rezo elektrik, pou l repare santral idwoelektrik peyi a. Menm jan n ap travay pou n repare santral idwoelektrik yo. M pran egzanp Dwèt nan Latibonit. Moun nan zòn Pon Sonde, moun nan zòn Lyankou, konn Dwèt trè byen, yo konn de ki m ap pale a. Dwèt s on santral ki te konn bay 3 megawat. M al Dwèt lòtrejou, mwen jwenn s on pil fè k atè a. Dwèt pral repare pou bay 3 megawat li konn bay la. Kote lajan an ye? Nan bidjè a. Santral Delije, Lanzak, moun Monwi k ap gade m, k ap tande m la a, nou konnen santral sa a lontan, zòn sa a li te konn limen, li te konn bay kouran. Santral sa a pa mache ankò. Nou pral travay pou n repare l. Kote kòb la ye? Nan bidjè a. Fò n konnen byen ke bidjè nasyonal la, se avèk li nou ka konstwi peyi nou. Se pou n mare senti n sere, pa kite moun chofe tèt nou, pa kite moun di nou de bagay ki pa sa. Peyi sa a pa ka mache ak mansonj ankò. Peyi sa a pa ka mache ak blòf ankò. Gon prezidan ki pran pouvwa a jodi a, pouvwa ke w ban mwen an, pouvwa ke pèp ayisyen an ban mwen, nou pran desizyon pou ke peyi a Li mache sou laverite, nan respè yonn pou lòt. Fò nou aprann respekte byen lòt moun. Lè on moun travay di, li fè byen l, ou pa ka deside on bo maten pou detwi sa moun nan konstwi. Mwen menm, mwen di l, pandan m ap pale avèk nou de bidjè a, mwen pwofite pou m di nou, ankò, mwen te di nou l nan premyè pati emisyon an, mwen p ap aksepte pèsonn, pèsonn itilize pèp la pou yo kraze, pou yo brize. Pawòl chanjman an, s on emisyon ke n ap genyen 2 fwa pa mwa. Mwen di nou, nou konnen lè yon moun ap antre lakay nou, gon jan pou l antre. Mwen di nou onè, respè. M ap antre lakay nou jodi a pou m vin pale ak nou. Pou m vin pale ak nou ak tout kè m. Pou m vin mete devan nou yon gwo emisyon ki rele Pawòl Chanjman. Pawòl chanjman an, se pawòl sa a ki sot nan bouch mwen, ki pral di nou sa m ap regle, ki pral nan zòrèy nou pou nou tande dirèkteman. Mwen pa vle nou tande sa pèsonn ap di nou k pa sa. Apati de emisyon sa a, m ap pale ak nou chak 15 jou. E nou menm, mwen pral pèmèt nou pale ak mwen tou. M pral met yon platfòm sou pye pou pandan 15 jou pa gen emisyon, pou nou pale ak mwen, epi lè emisyon an, mwen reponn nou. Nou pral kòmanse pale, pèp ayisyen. Jan m te fè pandan 22 mwa ak nou, m te pale ak nou chak jou. Jodi a, m deside pale chak 15 jou. Mèsi anpil. Nou vle, nou vle, pou peyi nou.